Yon salitasyon espesyal pou tout abòne nou yo. Jodi a nou pral fè yon pale konsènan mobilizasyon pasifik ki te reyalize pa Pastè Gregory Toussaint ki toujou ap fè aktyalite. Youn nan rezon ki fè nou pral pale de sa, se paske nou sonje de 2015 a 2018, nou te reyalize yon seri dentèvansyon pou nou te montre ke manifestasyon vyolan ki konn ap fè an Ayiti, kote manifestan yo avèk politisyen yo ap kraze tout sa yo jwenn sou pasaj yo, yo detwi pye bwa, yo detwi lari, yo boule kawotchou, nou te toujou ap kritike sevèman jan de manifestasyon sa yo ke la klas politik ayisyèn avèk yon grand pati nan près ayisyèn nan konn ap pwomouvwa. Jodi a, nou santi li nesesè lòske gen yon tip de manifestasyon ki fèt diferan, ki fèt avèk yon sans sivik, yon sans patriyotik, kote ou pa jwenn vyolans ladan, nou panse li nesesè pou nou pale de sa tou. Avan nou kontinye, tande yon editoryal tou kout, aprè sa n ap retounen pou nou analize gwo evenman sa ki te pase jiskaprezan k ap fè aktyalite dans le monde. Tande, n ap tounen talè. Près d'un million Haïtiens dans les rues à travers le monde le 9 juillet 2013 sous le leadership du pasteur Grégory Toussaint. Des centaines de milliers d'Haïtiens ont manifesté pacifiquement le 9 juillet 2023 dans plusieurs grandes villes du monde. Les organisateurs estiment qu'il y a eu plus ou moins 1 million d'Haïtiens qui ont réclamé la fin de la terreur en Haïti. À Port-au-Prince, à Carrefour, au Champ de Mars, au Cap-Haïtien, aux Gonaïves, à New York, à Paris, à Ottawa, les Haïtiens avaient répondu à l'appel du bishop Grégory Toussaint. Les 47 églises tabernacles de gloire dans le monde ont été à la base de cette grande mobilisation. Il y a eu également la mobilisation de 933 pasteurs et plus de 500 organisations. C'est une démonstration de la puissance de l'unité, a fait valoir Bishop Toussaint. Expliquant avoir reçu un message de Dieu pour organiser la marche, Bishop Toussaint confie que toute la mise en œuvre de la Grande Marche n'a pris que 2 semaines. C'est un coup d'essai et un coup de maître pour le pasteur de l'église Tabernacle de Gloire qui était à sa première marche de protestation. C'est une réussite totale, dit-il se réjouissant de la mobilisation des Haïtiens à travers le monde. Il y a un soif de changement pour Haïti, c'est pour cela que les gens se sont mobilisés. Assurant qu'il n'est pas impliqué dans le secteur politique, le pasteur Toussaint soutient que ce mouvement est civique et spirituel. Byen. Nòmalman, evènman sa a ke Pastè Grégory reyalize a, nou gen dwa di se yon grande première si. Kote ou jwenn yon lidè ki reyini de prèske 1 milyon, li reyini avèk yon misyon. Jodi a, nou pral pale de fòm manifestasyon sa a. Nou p ap antre nan fon. N ap fè yon lòt emisyon pou nou pale de fon, men n ap pale nan fòm. Nan fòm, kisa nou vle di pa fòm? Nou vle di sa moun wè, emosyon, bèl moun, bèl imaj, moun yo byen pwòp, pa gen vyolans, pankart yo ekri, yo gon mesaj. Se tip de manifestasyon sa yo ki sanble manifestasyon sivik, manifestasyon patriyotik. Manifestasyon nou konn ap wè sa politisyen ayisyen nòmalman avèk yon pati nan laprès ayisyèn pwomovwa, se pa manifestasyon patriyotik yo ye, se zak de destriksyon. Dayè, nou sonje genyen yon Jeux Olympiques kote yo t ap reprezante Ayiti, yo te reprezante l pa manifestasyon vyolan. Nan Jeux Olympiques sa a, yo chak peyi yo te idantifye avèk yon eleman esansyèl yo jije ki idantik avèk peyi a. Nan Jeux Olympiques sa a, yo te reprezante Ayiti avèk vyolans. Sa te menm fè pale, m te menm fè yon videyo sou sa. Jodi a la a, Pastè Grégory avèk mobilizasyon sa a l fè, mobilizasyon pasifik sa a, li pwouve ke genyen yon nivo de lidèchip kay Grégory, ou gen dwa renmen l, ou gen dwa rayi l, se pa fasil pou on moun li reyini kantite de moun sa a nan nivo entènasyonal. Nou gen dwa di, kisa Pastè Grégory reyisi avèk manifestasyon sa a? M panse li reyisi de bagay. Li fè on tès de lidèchip pa li, li pwouve ke li gen yon pòte. E petèt li ka fè yon tès de popilarite, l gen dwa bezwen wè popilarite l. Nou poko konnen vrèman ki objektif final pastè Gregory, men nou gen dwa di sou la fòm mobilizasyon an li reyisi. Mentnan, toujou sou la fòm, kisa sa vle di pou klas politik la? Nou wè manifestasyon sa a, se yon souflèt marasa, se yon kalòt marasa nan bouch politisyen ayisyen. Poukisa? Paske politisyen ayisyen, pa jan yo menm yo wè politik, yo toujou imilye pèp ayisyen an. Lè yo planifye manifestasyon pa yo, yo planifye l a yn fason pou yo menm yo imilye pwòp pèp ayisyen an, paske yo di pèp ayisyen an limen kawotchou, kanpe dèyè l, pran sant kawotchou a, respire lafimen an, kanpe dèyè barikad la, barikad la se li menm ki avni nou. Modèl revandikasyon politisyen ayisyen li enkilke pèp ayisyen avèk letan, se yon modèl desann nan lari, kase tout sa w jwenn, piye, kraze. Se poutèt sa m di, jan de manifestasyon sa a, ki alafwa se yon tès Gregory fè pou l wè ki kote lidèchip li rive, se yon tès de popilarite tou pou l wè popilarite l, e anplis tou, se yon kou pou klas politik la, paske menm si w vle l, menm si w pa vle l, sa fè lontan nou pa wè kantite moun sa yo nan lari an pè, pasifikman. Kisa sa vle di ankò pou popilasyon ayisyèn nan? Pou popilasyon ayisyèn nan, li vle di ke pèp la li swaf yon chanjman. Pale de fòm, nou poko ap antre nan fon, men pèp la li swaf yon chanjman. Pèp la reponn pozitif pou l di li menm li bezwen yon chanjman. Li bezwen yon chanjman, yo desann nan lari, yo di yo bezwen yon chanjman. Prezante mobilizasyon an an tèm an tèm demosyon oubyen imaj oubyen pou laprès, pou lagaleri. Youn nan eleman nou pral mansyone toujou nan pati fòm nan se revandikasyon, daprè sa nou li sou menm website kote ki pale de yon seri de eleman ki lye avèk mobilizasyon an, m kwè m te li 2 ou 3 chèf revandikasyon, oubyen revandikasyon prensipal. Youn nan revandikasyon m te li, se yon pwojè de lwa ki egziste nan Kongrè ameriken an, kote gen yon petisyon yo te mande pou Ayisyen siyen, oubyen moun ki lye avèk Ayiti, pou siyen pou gouvènman ameriken an deklasifye enfòmasyon tout Ayisyen, li te mèt politisyen, li te mèt eleman de la boujwazi, ki konekte d'une façon ou d'une autre avèk kriz ensekirite a ki an Ayiti a, sa vle di kidnaping, tout bagay sa yo, kòripsyon. Sa se youn nan revandikasyon mach la. Poukisa m di sa? Paske mwen tande kèlke moun k ap di mach la li pa vrèman genyen yon revandikasyon. Byen si, sa se youn nan revandikasyon li, kote yo egzije pou gen anpil moun an Ayiti ki nan yon seri de zak malonèt, yo mande pou yo deklasifye non yo paske ta sanble gouvènman ameriken an gen tout enfòmasyon sa yo. Sa se youn nan revandikasyon. Yon lòt revandikasyon ankò mwen wè yo poste, se konsènan Ayisyen ki ap patisipe nan pwogram imanitè la ki vini pou 2 zan. Revandikasyon an li mande pou moun sa yo avan 2 zan an fini oubyen o bou 2 zan lè 2 zan an fini, pou yo ba yo yon stati pèmanan ki ap pèmèt ke yo kontinye entegre yo nan sosyete amerikèn nan avan yo tounen an Ayiti, paske lè 2 zan fini yo p ap gen lòt chwa, swa pou yo tounen an Ayiti oubyen pou yo depòte yo. Sa se 2 gran eleman revandikasyon m te wè, m te li sou website ki lye avèk mobilizasyon sa. Poukisa m mansyone 2 eleman sa yo, se paske nan pwochen emisyon m pral fè konsènan menm revandikasyon sa, mobilizasyon sa, nou pral pale de fon. Nou pral pale de fon, sa vle di ke mobilizasyon an, byen ke nou gen dwa di sou la fòm, lè w gade l sou la fòm, lè l jwe sou la fòm, ou wè se yon revandikasyon, menm si w. menm si w rayi Grégory, menm si w renmen l, li reyisi l 100 pou 100. Poukisa? Sou lafòm, 100 pou 100. Poukisa? Paske li pa fasil pou yon lidè mete tout moun sa yo nan lari. Jovenel Moïse prezidan a mwens ke yon, m kwè yon demi milyon. Klas politik ayisyèn nan, klas politik ayisyèn nan, ki o pouvwa depi 1957 a no jou, yo tout ansanm yo pa ka reyini yon milyon moun. Se poutèt sa, Pastè Grégory, tès lidèchip sa l fè a, li ba l garanti ke li genyen yon pòte. Pou nou konkli premyè pati deba sa n ap fè konsènan gran mach pasifik e patriyotik sa Pastè Grégory reyalize a, gen 3 eleman pou sonje. Premyèman, o pwennvi de lidèchip, menm si w renmen Grégory, menm si w rayi l, li pwouve ke li gen yon nivo de lidèchip lakay li, li ka reyini moun, e lè l reyini moun, li pa mete yo kraze, li pa mete yo brize, li reyini yo, yo byen bèl, byen abiye, yo drapo peyi yo nan men yo, yo p ap dechire pyebwa, yo p ap boule kawotchou, yo p ap kraze. Premye eleman. Sa trè enpòtan. Dezyèm eleman pou n sonje ke li genyen 2 chèf revandikasyon konsènan pou yo deklasifye enfòmasyon tout moun ann Ayiti d'une façon ou d'une autre ki nan tout bagay ki pa bon, pe enpòt stati moun nan, paske ta sanble gran peyi yo genyen enfòmasyon moun sa yo. Twazyèm lòt revandikasyon se konsènan moun ki nan pwogram imanitè yo pou yo ba yo yon stati pèmanan oubyen ki ale odela de 2 zan an. Emisyon sa a nou te fè l konsènan fòm, fòm, kisa nou wè konsènan mach sa a. Pwochen deba a n ap fè l konsènan vrè reyalite, vrè manman deba a, ki se le fon, ki se reyalite. Nou pral gade, nou pral analize ansanm, èske mach sa a, Pastè Gregory te reyalize a, ki pou li se yon siksè, ki gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l, gen moun ki kòmanse kritike l, nou pral wè èske mach sa a reyèlman li gen kapasite pou li rezoud lè pwoblèm de baz, pwoblèm fondamantal, pwoblèm fondamanto peyi a, ki se vrèman sa pèp la ap chèche a, n ap chèche yon chanjman radikal. Li te mèt Ayisyen nenpòt kote, sa nou bezwen se yon chanjman radikal pou nou gen yon peyi, menm jan tout moun gen yon peyi. Abòne, pataje, ou gen dwa kòmante pou di sa w panse de premyè pati sa, kisa w ta renmen nou ajoute. Mèsi anpil, a la pwochèn.